Tout nèg geto m yo sa. Pa okipe nèg k ap ba nou manipilasyon, nèg k ap vin pran may nou, k ap di nou se kote nou ye ki dis, se kote nou ye ki dat, se opozisyon ki ap fè n soufri, se pouvwa k ap fè nou soufri. Mwen menm Laskè, anti-fake, m ap swiv kè m, m ap di nou sa, mesye. Wè si kote w ye, se anba nan plèn nan pa pote fwi pou ou, ale, al sou tèt mòn nan. Pase tout kote w ye ou ka viv, depi w se Ayisyen. Sou tè sa pa gen kote w ye ou pa ka viv. Si anba nan plèn nan pa donnen fwi pou ou, kite l al sou tèt mòn nan. E si kote w fèt la pa pote fwi pou ou, kite zòn nan. Pa kite nèg vin ame w anndan zòn nan, vin gache avni w pou w pa ka pran lari. Kite zòn nan avan y ame w anndan l. E sa m vle nou fè jodi a, m vle geto a kale je l, m vle geto a soumen l. E nou toujou, pa gon nèg geto, si m di yon nèg geto egare, l p ap dakò. Men aksyon yo pwouve ke n egare. Pa gen nèg geto ki dakò moun di yo egare non. Depi w ta di yo egare, men aksyon yo egare. Imajine w, yon nèg ap ba w misyon pou vin tiye pwòp frè w. On nèg ap fè w kraze zòn ou. Egare w ye. Enbesil ou ye. M pa fin di enbesil la paske nou tout se enbesil, paske enbesil se mank de konpreyansyon. Men nou oblije, aksyon nou yo pwouve ke nou se vrè, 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 vrè enbesil la. Paske lè w rete, w ap tire sou yon frè w zòn pou zòn, n ap goumen pou teritwa, epi nèg la rich, li fè milyon l. Nèg la fin depite, l pa ret nan zòn nan. Li kite n nan zòn nan, nan ma labou a. Nèg la senatè, l pa ret nan depatman l lan, l janbe depatman kote l p ap jwenn manifestasyon. Nèg yo fò wi. Nèg ki senatè nan lwès la, l pa ret nan lwès la non. Li degèpi l byen rapid, li lage pye l, li jwe pye l, epi l kite nou anba a k ap fè teyat. Ou konprann? Verite, paske w ap gade, non zòn geto w ap wè nèg a Pawòl geto! Nèg a met barikad nan pwòp zòn n ap fonksyone a. E konben fwa w voye je w anlè, ou wè anlè gen barikad, anlè pa ka gen barikad, monchè. Anlè gen vi. Ou menm k anba a, yo mete w nan sitiyasyon ou met barikad pandan m ap viv nan yon kote epi m anprizone tèt mwen. Mesye, met granmoun sou nou mesye nan geto, met granmoun sou nou. E met granmoun sou nou paske nou pa ka sipòte ankò. E sa k fè nèg yo vin rive yon jan yo gaye nou nan wonn nan. E kote lè nou nan wonn nan ou konnen lè w piye, ou konnen la ou premye epoutan e nou k dènye nan geto a mesye. Kale zye nou, n ap gade pou n wè. Nou sèvi a chèpwèl la twòp. Nou sèvi a chèpwèl la twòp. Fon sèvi a ginen an. Chèpwèl la angrese l angrese w pou l manje w. Ou konprann? Ginen an, en abitasyon li ye pwoteje l ap pwoteje w. Ou konprann? Menm lè e Bondye sèlman moun yo di k pwoteje men ginen yo la. Mesye, kite nimewo telefòn yo mesye, Pawòl Geto, mesye nou rèd anpil m p ap ban nou manti. Nou rèd anpil. Ann kite nimewo telefòn nan nou konnen l, mwen menm se Brown Larose. Nimewo pa m se 36 08 80 24. Ou ka ekri m, ou ka pataje sa w vle avè nou, ide, e ban nou patisipasyon pou n ede moun ki pi fèb yo. Toutotan ke n ede moun ki pi fèb yo, nou panse nan sitiyasyon peyi Dayiti a, n ap diminye nan krim yo. E n ap pwofite sa tou, Louko, gen yon zanmi, m p ap fin di nou zanmi, gen yon chèf gang nan geto a. Pa rapò de 2 emisyon ke n fè, ke n te touche konsyans misye. Misye te rele m an pèsòn. E misye se yon gwo toto, lè m di yon gwo gang, m pran sou abite m. Yon chèf gang nan geto a. Nan geto a. Pou nou ka, moun yo pa al bagay, misye pa kòmsi, misye chèf, li chèf tèt li. Chèf tèt li. Li aksyon, li fè tout aksyon, tout bagay li tèt li. Li pa gen sòlda. Li pa gen sòlda. Misye pa gen sòlda. Li pa gen sòlda. Se yon nèg m ta vle di w, m ta vle di w se yon zonbi lage misye. Misye se yon zonbi lage. Yon zonbi lage. Men l pa gen lame, l pa gen sòlda, anyen menm. Misye se yon chèf gang, yon ajanten. Ajanten. Sa vle di ke la, li ka, kote l rete a l ka deplase, l al nan lòt zòn, l al goumen. Misye daprè sa n te vin pale, nou touche konsyans misye. Misye di, mesye, ban m di nou pawòl byen. M gen zam, m pa gen zam pou m te teworize moun. M gen zam e m ka goumen. M vle remèt zam. E l ap remèt zam avèk Maten Deba. Jodi a m di sa. L ap remèt zam nan avèk Maten Deba. Si gen mesye nan sèvis CNDDR yo, apre ke li di l p ap sèvi a mesye sa yo, l ap remèt li la, yo ka vin pran l nan Maten Deba. Kondisyon misye mande ke m te mande nou menm nan Pawòl Geto pou n fè l jwenn yon kès sigarèt achte pou l vann anndan geto a. On kès sigarèt achte, enben la misye deja gen kès sigarèt la paske si misye deside remèt zam, l ap remèt zam nan nan Maten Deba, n ap fè mesye CNDDR yo donk Jean Rebel avèk Jean Rebel Dorcéna avèk Pase ban m di moun yon bagay. N ap vin chèche l isi a mesye, oubyen lapolis ap vin chèche l isi a. E pou m fè swivi, epi misye mande yon kès sigarèt. E mèkredi pase m te bay anons lan, mwen jwenn ke yon moun ke li pa vle m nonmen non l Kanada. Ki voye 100 dola pou misye, paske yo konnen konsa ke n ye nou menm nan Maten Deba, ke sa nou resevwa konn di l. Sèl madam sa a, ke te priye n an gras, travay n ap fè a, kontinye fè l, ke li menm, li voye 100 dola pou misye, jiska prezan kòb la la, ke m poko menm al pran l, an atandan ke, kès sigarèt la li vann 6500 dola, 6500 dola, ki evalye a 550 dola ameriken. E m panse ke se youn nan posiblite ke nou menm, nou pa ka di n ka dezame tout moun, men pa rapò de pawòl nou. Si n touche konsyans misye, M panse travay la ap fèt, nou ka pran lòt konsyans lòt konsyans lòt moun. Misye prè pou l, sa l genyen an pou l bay li, fò n ba l. Ou konn sa fè misye chwazi di nou sa? E paske misye di, e pa kòmsi pwoblèm kòb misye ta dwe gen, ta genyen pou l ta fè l non. Nèg yo konn sa byen. Nèg yo konnen depi se lari yo pran y al brase. Swa se yon kòb kidnapin, wadèvè kòb, kòb ou vòlè, kòb ou pran sou moun, kòb ou fè mal pa ret nan men w. Sa nèg yo fè a kòb sa yo se bwè byè, fimen, kraze l, brize l, fè krèy, kòb la pa rete. Men, misye konnen kòb sa yo e kòb madichon. Men misye vle gen yon kòb ki glas nan men l, yon kòb pou l jere bagay yo tèt frèt. Paske chak lè l pa gen kòb anndan, lè l fistre, l pran lari, li ka fè lè bagay dan lè bagay. Ou konprann? Se sa fè misye te ba nou sa. Antouka, donk nou pral kominike enfòmasyon donk bay CNDD a, donk yo menm y a degaje yo fè swivi avèk kesyon an. Ok, e n ap pwofite di ke Nimewo telefòn pa m se 36 08 84. Si gen nenpòt moun ki ta renmen ke eseye retire metye sa k nan men misye a pou l ba l yon lòt pwofesyon, pa ezite kontakte nou ke nou gen 100 dola nou jwenn toujou pou li e pou n achte kès e n ap pran kès sigarèt la n ap vin la avè l. M panse misye gen dwa pa ka deplase, l ap voye yon moun vin chache l. E sa misye fè m konnen. E misye nan geto nan peyi a la, misye ap tande nou. E misye se yon chèf. Gwo jwè. E aprè remiz la mwen m ap site non misye isi a. Se yon gwo jwè ki domine sèn nan. E l frajil lè zonbi a lage konsa. Lè zonbi a lage l frajil. Donk lè zonbi sa lage trè frajil. Li trè frajil. E lè ou konprann. E misye parèt, misye deside remèt zam. Zonbi pa t pran fineray sa. Wi, l ap bay li a maten deja. Depi zonbi a pa t pran fineray li frajil. N ap bay moun ki konsène. Depi zonbi a pa t pran fineray li frajil. Depi zonbi a pa t pran fineray li frajil. Pase l lage li menm. Sa l vle fè l ap fè l. E misye frajil vre, paske lè misye ap gade, misye di w li nan mawon a 2 fi ke l genyen, li gen 3 timoun, zam nan men l lan. Fò moral a ou fik si w pral kraze lari a. Si w wè l mande sa, e paske ke li gon chanjman. E nou menm ke nou pa la. Zam ki nan men misye a, e lè eleksyon an nèg te ba li l wi. Li pa vle di nou sa. Ah bon? Yeah, li pa vle di nou sa non, li di e lè eleksyon an li gen zam sa li menm. Ok. Li pa gen anyen l ka fè avè l. Laskè, kite nimewo telefòn nan. Bon, e jan nou di la, bon nou pral fini, se pawòl geto, nou toujou la, n ap kite yon dènye mo pou chak moun yo. E nou konnen, jodi a m ap di nou sa nèg geto m yo, nou pa vanpi, nou pa ka bwè san konsa, paske tè a, nou vin jwenn tè a la, tè a pi gran pase nou, e tè a te la anvan n, e n ap mouri la, n ap mouri, pandan n ap viv sou li, n ap mouri, n ap pase anba l. Nou menm tou, fòk nou wè l, fòk nou swiv. Lè nou vèse san, tè a pa bwè san. Latè pa janm bwè san. Sa vle di nou menm nou pa ka bwè san antanke imen k ap viv sou tè a. Paske lè nou mouri se anba l nou pwale. Jere bagay yo. Jan nou toujou di l la mesye, e nou menm nou nan Pawòl Geto nou gen pwogram pou nou kreye nouvo ti machann yo. Li toujou la ap fonksyone. Nou pa gen pwogram fiks non, men nou toujou plen pwogram. Men pwogram pou n kreye nouvo ti machann yo, ba yo chak 5000 goud, ki se 1000 dola ayisyen an, li enpòtan anpil, anpil, anpil. Avèk pwogram ke n ap genyen pou nou bay 100 manman 1000 dola pou yo fonksyone. Nou pa kwè nan bay manje kwi ankò, kwit. Nou plis kwè nou ka ba moun nan kri, mete l an gwo lakay li. Nou pa fè sa tèlman ankò, bay manje kri a. Paske lè w bay moun nan yon manje pou yon jou, ou konprann, demen l grangou pi rèd. E sitou lè w fè moun nan manje yon bèl manje, demen maten may li kapte nan manje a, ou konprann, nenpòt sant, li toujou ap pran sant lan. Sant lan toujou ret anba nen l. Sa vle di ou mete moun nan fistro, fè l grangou pi rapid. Pito moun nan pa janm pran sant manje, menm ke l pran sant manje. Sa konn rive m wi. Ou konprann, anndan geto a, gen de dimanch, gen de dimanch m ap pase anndan geto a, m razè blanch kou jòb. A blanch kou jòb. Ou konprann? Grenn moun ki gen chans pou pete yon poul nan zòn nan, e l pete poul la, l pete l an gran panpan. An gran panpan, ou tande? Kounye a tout moun ap pran sant. A, ou tande chodyè a se tchwèèèè. Ou konprann? E l p ap fè lòt bagay. Bò kote w pou l vin deplimen poul la, se yon poul blanch. Yon poul blanch. Ou konnen e pa aza. Wi, pa aza. Lè l fè l la, l tou fè l pou tout moun wè. Ou konprann? Li nèk ka parèt la, ou wè l tonbe kontwole, l ap deplimen poul la, l ap kontwole plim yo. 1, 2, 3. Ou wè lè son. Bawon geto. Ou wè lè son somon. Bawon geto. Lè son somon, l pran bwat la, l veye anwo, l veye anba, l voye l nan ravin nan. Frinch. Moun pa menm wè. Moun pa menm wè menm. Men lè se poul la, li retire l plim pa plim. A plim pa plim. Epi l konte l 1, 2, 3, 4. L pete l anba non. Ou menm lè w grangou konsa w razè, w ap pran sant manje, ou ne vant ou menm k ap goumen anndan an k ap rele kot chòrèy li menm. Chodyè ap fè tchwè, epi vant ou menm ap fè kot chòrèy. Kote tchòrèy. Ou konprann? Sa vle di fò n jere bagay yo. Mèsi anpil Askè. Nimewo telefòn mwen se 31 47 87 61. 31 47 87 61. Se Ne Jodel ki di Laskè antiflik m ap swiv kè m. Jan n toujou di l la, travay la se pa pou nou, se pou yo, se pou limanite. N ap kontinye travay la. Ou konprann? Nèg geto m yo, rekòp may nou avan nou wè, avan n a wè l. Paske n a wè l, n a wè l ta. Reprann pawòl sa mwen. Avan n mouri. Avan n mouri. N a wè l. Avan n mouri n a wè l. N a wè l. E n a wè l, n a wè l ta. E n a wè l, n a wè l ta. Ya, si n pa depoze zam nan. N a wè l ta. Alèz. Fò n ap gade pou n wè vi nou pa depan de zam. Mèsi anpil. E Bawon Larose? E kanmenm, ou konnen ke anvan n ale, ke nou gen gran fanatik nou, si n pa voye respè a pou li, n ap mechan anpil. Se Jean Jules Debussy, afè pa nou, k ap tande nou la. Epi Italyen Italyen, Alain Italyen k ap tande nou, anpil lòt zanmi ankò, Reginald, Ernst André, afè pa nou. Oh, wi. Fò n salye Jerry Oliva. Jerry Oliva. Se nouvo. Nou pral Pòdepè sou wout la, misye antre pou l te vin danse rara. Nou rive a 2 zè di maten. Misye kanpe nou Latibonit. Misye ba nou tout sa ki egziste. Louko, misye se yon fanatik enkondisyonèl. E kout lòj pou Jerry Oliva. E misye tou pale yon bagay avèk Pawòl Geto. Nan zòn blòk lakay misye, misye gen pou fè sa ansanm de konsè avèk Pawòl Geto pou nou pentire komisarya. Epi misye ap voye yon pikòp pou nou tou. Pikòp misye ap voye pou nou an pou nou remèt li a komisarya. Paske komisarya pa gen bagay. Misye di pa gen lòt moun li ka fè konfyans sa an Ayiti, sof Pawòl Geto. Pawòl Geto k ap pran responsablite sa. E zòn kot bò lakay misye. Chevo de klòch. Chevo de klòch. Se la. Komisarya, misye ap fè nou pentire l. Misye ap ba nou yon pikòp pou nou bay komisarya. Jerry Oliva. Mesye, kenbe la. Mèsi anpil, mesye. Mèsi anpil. Kenbe la. Antouka, donk, vrèman, nou te aprann anpil, donk, de Brown Larose egalman, donk, de Laskè, donk, de Pawòl Geto. Se reyalite geto a, reyalite peyi a, donk sa ki pi ba yo, li enpòtan pou nou toujou konnen l. E gen anpil pawòl ki pale. Donk gon gwo chèf gang ki pa gen lame, li pa gen sòlda. Men misye opere pou tèt pa l, li deside remèt zam e li swete ta pase pa Maten Deba pou l bay zam nan. Nou pral fè kontak avèk mesye CNDDR yo, donk epi yo te kapab fè kontak, epi yo menm ya vin resevwa zam nan, epi li mande yon kès sigarèt pou l kapab fè kòmès, donk pou l kapab rete an vi.